Yo pap pran w serye. Si ke yo pa konn nou. Gade zòn chaje. Chaje faktori nan zòn nan. Kilè w panse al fè yon faktori Ayiti menm? Apre konbyen tan ou panse ou ka al fè yon, kreye yon bon ti biznis Ayiti? Nan bòlèt pou m ta gen. Nan bòlèt? Monchè ou konnen si Ayisyen ta met tèt ansanm di y ap fè yon bon faktori, yo ka fè l? Non, depi 3 moun ansanm kapab ou fè yon ti komès Ayiti. Yeah, sèl bagay fòk leta ta mete sekirite. Tankou lè m ap gade tankou faktori isi yo, yo pa pran yon sèl moun vre. Non, ou konnen se yon ti òganizasyon ki genyen. Yon òganizasyon. Yon gwoup de moun, ou sa m di w. Gade tout zòn nan nèt. Donk ou kay sa w ap gade la, se pa de bagay ki anndan l non. Gen moun ki menm achte ofis anndan l, achte biwo pou yo fè afè pa yo. Andedan. Wi. Men Ayisyen tèlman pa vle met tèt ansanm, nou pa ka. Tankou la, w ap gade Ayiti de seri de bank ki genyen. Bank sa yo te kapab lwe moun de seri apatman anlè a. Ya, pou fè lòt bagay biznis ladan l. Gade yon zòn. New Jersey a se kote ki gen anpil travay nan Etazini an. M kwè se twazyèm kote, pa gen travay konsa nan Etazini. M pa konnen, men yon ti bagay. Byen m kwè se twazyèm kote. W ap jwenn Boston, New York, New Jersey, m pa konn California tou. Gade, gade, gade. Gade yon kalite de bèl ti konstriksyon. Bèl apatman. Poukisa yo pa kapab fè yo konsa nan tè ki vid yo Ayiti? Poukisa, hein?